Apre yon tan, se tanzantan, mesye. Yon kòb m konnen m te konn ap fè nan penti, mesye. Kounye a la, kote m ka fè kòb sa, mesye? Kounye a la, m ta bezwen bay madanm mwen yon ti bèf. An verite, m p ap ka ba li l. Bon, a kisa? Sa penti bay? Kòman m pral fè achte ti bèf sa ba li la? E, jan fi sa renmen ti bèf! Ba l ti bèf maten, midi, swa, se ti bèf pou w ap ba l. Li pa bezwen konn afè non, ba l ti bèf. Men nan penti pa gen kòb ankò. Ayayay. Te mèt ba li ti bèf maten, midi, swa. Depi w gen kòb achte ti bèf pou mwen. Ah! Yo ka ba li ankò. Vye anvi di li. Josme! Josme! N ap frape la? Ah, monchè, ou pa gen le prensip, monchè. Hein? Ou pa gen le savwa ditou. Pou jan maladi sa fè w pakèt vit deyò, ou parèt branch mwen, branch mwen, branch mwen, a tout biskèt ou sou mwen, hein? 1 mèt 50 la, ou p ap respekte nou menm, kot distans ou la? Ah, enben oke. Pewòl la fèt, s on kòb yo te ban m pou ou, m pa t konn si sa t ap deranje w. On kòb yo ba w pote pou mwen epi tou kenbe l nan men w, bòs mwen, bòs mwen, lonje mwen monchè. Nan pa ou gen kowona. Ah, e swe m li ye. Menm lòt dwa te tounen di men anverite kòb sa li menm li gen tè a pa pou ou.